Sur Capital Info, actualité, analyse, commentaires et la bonne nouvelle sont là. Restez branchés. Bienvenue sur Capital Info, madame, messieurs. Voici quelques bonnes informations nou pote pou ou konsènan ensekirite nan peyi Dayiti. L'information très triste qui domine notre actualité depuis 2020, madame, messieurs. Certains dénommé Deronville Nelson a été interpellé sur la route de l'aéroport par la DCPJ. Il était activement recherché par son implication active dans l'enlèvement du docteur Jerry Bittard à Pèlerin 3 le 27 mars 2020. Il est aussi recherché par le BLTS pour trafic de stupéfiants suite à un mandat émis à son encontre le 14 mai 2019 au cours de son interpellation. Il était accompagné de Dabouz Eugène Givio, c'est comme ça, c'est le nom, qui lui aussi a été interpellé pour trafic d'armes de son munitions, faux et usage de faux. Plusieurs d'autres objets retrouvés en leur possession ont été confisqués. Parmi les objets trouvés, un pistolet de calibre 9 mm de marque Glock et de série BAHC 927 et trois chargeurs. Une fausse carte d'identification de la PNH au nom de Dabouz Eugène, une paire de menottes, une carte d'identification SNGRS, une carte d'identification PNCS, une carte d'identification du ministère de l'Intérieur. Présentement, ils sont gardés à vue à la DCPJ pour la suite de la procédure. Toujours en Haïti, mesdames, messieurs, l'insécurité ne fait qu'actualiser concernant le porte-parole du SPNH, Guerby Geoffroy, assassiné à Delmas 32 de sa voiture, toujours le 29 juin 2021. Et selon une déclaration suite à sa mort, on voit une vidéo dans laquelle la victime Guerby Geoffroy a lancé un message quand même avant même de sa mort. Et voyons, écoutons ensemble cette vidéo de l'inspecteur ou encore du porte-parole de la police SPNH, monsieur Guerby Geoffroy. Wi, polisye, konfrè mwen yo, kòlèg mwen yo, kòman nou ye? Aprè tout sa k te fin pase, nou konnen deja, lemond konnen l deja. Ebyen, polisye Geffrard Guerby, polisye onèt la, polisye angaje, revolisyonè a, nou ankò la. M te ka met inifòm nan pou m fè yon ti pale avèk nou. Men, sa pa gen valè ankò. Sa san valè. Paske m wè l nan men bandi. Bandi ap mete l atè. Li pa gen valè ankò. Sa fè m p ap mete l. Men m ap di nou konsa. Kòman nou santi nou jounen jodi a? Komisarya Matisan fèmen. Bandi fèmen komisarya Matisan. Yo pran antèn stasyon Gonayiv. Yo pran antèn Douya. Yo tiye polisye. Bòy, swat, swat bri. Inite sousou sa yo. Laplipa, gen kèk grenn ki moun gen nan yo wi, men majorite inite sousou sa kote nou kounye a jounen jodi a. Bòy, IDMO, BLTS, DCPJ kote nou jounen jodi a. Men Matisan bloke. Nou pa al debloke l. Si se nèg ti mesye ki bay tèt yo non fantom yo ki te nan Matisan, lè konsa Matisan te gentan gen lapè. Si se manm sendika SPNH 17 yo ki te Matisan, tout bagay te gentan frèt. Te gentan voye pil nèg a foula vin fè tenten, met foula, met jile, vin poste, met kagoul, met tout tenten. M ap di nou sa. M dèyè mòn nan m ap pran swen m ap vini. Batay la p ap kanpe non. Mande Bondye padon. Fòk tout tenten sa va disparèt, fòk lapolis la chanje. E m ap sijere a nenpòt nèg ki ta vin direktè lapolis la. Aprè gang e alye gang yo bay pou Léon Charles la. Chanje inifòm lapolis la. Sinon m p ap janm mete l sou mwen. Paske sa mwen bandi ap fè inifòm sa, enstitisyon prestijyez sa, mesye pridan mesye. M ap vini. M ap vini, m dèyè mòn nan m ap vini. E dèyè chak gwo montay, toujou gon ti mòn ou pa ka moute. Lòt semèn nan n ap sezi wè sa. Bandi ap pran dcpj. Y ap met polisye deyò. Make sa m di nou an. Lòt semèn nan bandi ap pran DG. Y ap met polisye deyò. Make sa m di nou an. E y ap pran enspeksyon jeneral. Malgre se kòb yo peye pou yo anba a, bandi pa konn byen a moun. Y ap pran l. A yo bezwen baz yo pou etabli katye jeneral yo. Kòman n santi n mesye? Nèg ki te ma, ki ta pa, ki ta pa, nèg ki ta arete Abelson gwo nèg yo. Nèg ki t ap mache lakay mwen, mache lakay mwen vin tire, vin tire nèg sa pou ti 1000 goud, kòman n santi nou? Kote nou? Nou pa al Matisan. Nèg ki ap mache nwi Yanick Joseph. Nèg, kot Léon Charles? Léon Charles kote w? Men Matisan, men Matisan bloke wi frè m. Kote w? M konnen, m konnen bandi w ye. M konnen nèg ki nan deyò w ye. Men Matisan bloke w pa fè anyen. Ou pa ka fè anyen. Pati w pati w kite peyi a. M ap toujou di sa, nou fenk kare pa vle wè m. M p ap pale anpil. Men nou fenk kare pa vle wè m. Bann asasen, bann gang abiye, bann gang a vès. Dans la commune de Croix-des-Bouquets, l'espace de Dinepa a été mis en otage par le groupe de 400 Mawozo, un groupe de banditisme situé exactement dans la commune, a mis en otage l'espace de Dinepa qui contrôle la question d'eau en Haïti et réclame 60 000 dollars à l'État haïtien pour les libérer. Restez branchés, mesdames et messieurs, sur Capital Info pour la suite des informations.